Kot fanatik Master Officiel yo. Jodi a la guys, mwen pote yon bèl video pou nou ki se nou pa bezwen peye Netflix ankò guys. A lèd de yon aplikasyon nou pral kapab gade tout fim nou gen bezwen e tout fim nou renmen tou guys. Aplikasyon sa a trè pwisan e mwen menm m ap viv Brezil, m pa konnen ou menm si w ap viv nan yon lòt peyi. Pa eseye l pou wè èske l ap mache guys. Si l pa mache, di nou sa nan espas kòmantè a, n ap vin avèk yon nouvo aplikasyon pou ou guys. Ebyen kisa w pral fè? Men aplikasyon an guys. Men aplikasyon guys. Pronto TV. Ou ale sou Play Store. Ok guys. Ou ale sou Play Store. Ou al telechaje aplikasyon an guys. Ok. Pronto TV. Ok guys, lè w fin telechaje aplikasyon an, kisa w pral fè nan aplikasyon an la guys kounya la? Men sa w pral fè nan aplikasyon guys. Ou prale w ap annik ouvri aplikasyon. N ap gade logo aplikasyon an e w ap ka gade kèlkeswa fim ou vle. Ok guys, nou pral fè yon bagay tou senp. N ale, m antre anndan aplikasyon an. Ok, aplikasyon ap mache. Ok guys, lè m rive la, m desann volim lan. Sa n ap wè se de fim yo ban mwen pou mwen gade guys. Sa e se yon fim ki kòmanse, fim sa kòmanse avèk 6 è 57, l ap fini avèk 11 è. Men guys, ou ka gad tout kalite fim ou vle sou li guys. N ap gade la, anba. E tout sa yo ba ou anba se fim k ap pase sou tout. Ou ka asiste kèlkeswa fim ou vle a guys. E si toutfwa tou ou ta konnen yon fim ou ta bezwen gade l, e w ap just ale nan ba de rechèch la, anba, men li la. Ok guys, lè w rive la w ap just ekri non fim ou bezwen an. Epi depi w fin chache non fim lan guys, y ap ba w tout fim yo nèt, w ap ka gade kèlkeswa fim ou vle guys, sou aplikasyon sa. Pa bliye yon sèl fason w ka ede nou ansanm avèk chanèl la se abòne, pataje pou yon lòt moun ka konnen pou l pa nan peye Netflix guys. Aplikasyon sa trè resan, vrèman bon guys. E eseye l pou wè w a di m kisa nou panse nan espas kòmantè guys. N ap tounen back pou yon lòt videyo.